poukisa w pouse m konsa menm? Lajan m nan vin dèyè nan moun la fè. Ki la, yo, yon grenn dola m di w wi menn. Yo, valè bagay m ba w menn ki koute plis ke yon dola, sa di yon grenn dola m di w ou pa ka pran yon ti pasyans mwen pou m ba w l menn. Wè tout bagay w ap di, valè bagay ou ban mwen an, se bullshit bagay pase w bay. Wè la, 5 goud mwen an la bal vin dèyè la, m pa prale kite l la frè. Pa dat ou dwe m 5 goud non frè. Enben, ou konnen frè, m konn kijan, ou konnen bagay yo difisil menn. Pa bezwen konn anyen. Wè la, wè. Wè baz. Wè, wè wòch sa. Apa w pran wòch. M ap fè 5 tou nan tèt ou pou 5 goud mwen la frè. Chak tou a 5 goud. Wè la, m ap fè 5 tou nan pase m pa prale kite 5 goud. Chak tou a 5 goud. Yo, wè la. Non monchè, non. Ou pa peye. Non m ap peye. Konbyen m ba w genyen wi? Sa w ap di m nan pa. Pasyans, yon ti pasyans. W ap peye, wè jodi a la frè. M pa prale kite 5 goud mwen la. Ban m di w, ban m di w. Ban m di w. Pale m ap tande. Gade, m prèske touche, manman m prèske touche, Papa m prèske touche. Wè dola m ka ba w l menm a beni menm. Yon ti pasyans tann mwen te mete nan 5 an, nan 10 an, nan 2 zan w ap ka jwenn li pasyans menm tann mwen frè m. Wè la baz, depi maten m poko pran, w ap ban m 5 goud mwen la, menm si w pen m ap achte avè l frè. Men se zanmi nou ye menm. Nou pa ka nan kont pou yon dola, tann mwen menm, yon ti pasyans pou frè w menm. Baz, lè m grangou devan lajan m pa jwe avèk zanmi w lan frè m pa sòti nan pa gade w. Sa gen la mesye? W ap kase tèt mwen. Koute mwen sa gen menm. Ah monchè, yo, m nan gwo pwoblèm la, m pa ka bay respè non. Ala mwen boute m bwa wòch nan men sak pase, sak gen Oscar di sak gen. Non e pa anyen blada, e pa anyen. Kounya banm pale, banm pale. Misye, m dwe misye yon dola. Poutèt dola m dwe la, m poko ka peye l. Ou konn bagay yo difisil pou nèg. Kounya la, misye vin kwaze avè m la, li di l ap fè 5 kou nan tèt mwen, l ap kase tèt mwen, l ap kase cheve m. Yo, misye sanm l ap met deyò poutèt yon grenn dola. Yon grenn dola. Pou 5 goud la? Pou 5 goud la. Boutonbo, pou 5 goud w ap fè tout diskisyon sa misye a la, epi w dwe m 5 goud sa gen 6 mwa deja menn. Pa anyen monchè, e jwe m t ap jwe a nèg la. Kòman sa e pa anyen? Bon nèg la prèske kriye la menn, ou rale wòch, men wòch nan men w, w ap fè 5 tou nan, kounya 5 tou sa yo, chak tou sa yo 1 goud. E pou m te ka jwe a, e pou m te ka jwe a misye. Gade la Oscar di w pa gen dola ou bay misye menn. Wè m bay misye. Epi tou, m pa gen dola pou m bay misye, misye di l ap kase m tèt 5 goud. E 5 goud p ap ka panse tèt mwen si l kase. Pa gen pwoblèm monchè, e frè m. M pa, pa, Gade w pa gen 5 goud la ou bay misye men. M pa gen dola pou m bay misye. Mesye, w anraje wi menn. M te panse moun ou te ye papa. Ebyen men Oscar di gade, bay misye touche 5 goud lan nan sa menn. Pou m mèt kenbe monnen an menn. Epi w ap jwenn avè m wi papa, pou kòb mwen dwe m. W ap jwenn avè m wi menn. M ap jere w, W ap jere m? Ey, w ap jere m menm wi menn. W ap jere m menm wi menn. Yo, Oscar di jere m a wi. M ale menn. Ok, shit vini. Ay. M gen 49 dola la, ya di m pral ba w grenn dola la, m ap rete 49 dola. Nou pa pran, e pa fè ri. Wi, frè m ou ye. M ap separe l mwen. An, si w te gentan kase tèt mwen la, ou t ap konn ou te frè m. A monchè, e frè m ou ye, ou frè e tou. Non, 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 m pa nan frè la, m ap wè, kòm talè ou te vin kote m. Ou te di m se on pen ou bezwen al achte, paske ou grangou, m ap ba w kòb pou al achte on pen an, m ap ret 49 dola mwen ye. M pa nan bagay, si w te gentan kase tèt mwen la, ou t ap kase m nèt. Antouka, 1 dola m ap ba w. E pa frè m ou ye? Frè m, frè m ou ye, 1 dola m ap ba w. E pa frè m ou ye? Si w sou sa, an al pran dola. Si w pa sou sa tou, w ap pran nèt. Frè! Pa gen frè la, pa gen frè la. On grenn dola m te dwe w, m ap ba w on dola. Frè, frè, ay frè vre non. Ay frè vre non.